Yo, Kevens! Sa k ap bay? Sa k gen la menm? An bon, ou konnen. Gad kòman piti fre, mesye. An ben, ou konnen. Madanm mwen renmen sa, oblije. La, n al fè yon chita pale la, de papa. Dat m pa wè w. Ah, pa pwoblèm. Ann ale, zanmi. Monchè Kevens, m p ap ba w manti. Magdalena m pral gade si m wè l. Pral vire bò lakay manzè la m wè si m wè l. Paske nan lè sa yo la, m si ke manzè ap sòti. E wè la, menm ke m konnen mesye nou p ap dakò. Men m p ap ba nou manti, wè manzè, m pli gen kontwòl manzè mesye. Baz, e pa ke nou p ap dakò. Ban m di w, Sèl sa m wè sa trè dwòl pou kantite fanm ki gen nan peyi a baz. Epi pou se Magdalena menm wal chwazi damou. Moun nan chanje menn. Non. Moun nan pa Manzè pa gen pa gen nèg sou katye a ankò. Sak pou di w? Ou konprann? Non manzè pa gen nèg sou katye a. Kòman w fè konnen? Bon m di w menn. Sa vle di w ap vire avè l kounya? Fò m jere sa la. Èske w ap vire avè l kounya? Fò m jere manzè la menn. Fò m gen kontwòl manzè menn. Zanmi m ban m di w yon ti bagay. Wè nan plas ou. Si se jis yon plumen w ap pran nan men l, pran jan pran. Men wè koze damou sa w ap pale a zanmi retire l nan tèt ou. Sa w ap di la menm? Sa e klè. Sa sou konsèy ou pote m nan la? Zanmi sa e klè. Gon remak pou fè. Lè manzè t ap viv avèk papa l, li te pi lib. Men kounya la, l ap viv avèk manman l zanmi. Ou konn manman gen kontwòl tout bagay. Ankò mye man. Kounya l vin pa gen tan devan l. Ankò mye man. Poukisa? Se m bezwen alèz a manman. Ou bezwen alèz a manman? Poukisa la? M bezwen yon timoun ki kwè nan tèt li, k ap jere tèt li. Ou konprann? Kounya e Magdalena w wè l ye? Magdalena w wè l ye? Yeah man! Of course, boy la. Yo! Sa n pa vle a mesye m ap fè nou wè l kanmenm nan baz la. An ben frè m gade wè pi devan w ap di m te prevni w sa. Ah kisa? M gen pou m di w sa. Non pa fè sa monchè. Kisa tout bagay sa w fè? Poukisa? Se pou m montre w man. E pou m montre w. Fi a man, kèlkeswa sitiyasyon k prezante an, jan sa ye, m ap genyen l man. A vle di la, ou prè pou tout bagay, pou tout danje pou li. Tout bagay nèt bro. Antouka mwen m pa wè l merite sa baz. M pa wè l merite sa frè. Mwen, ou konnen mwen m pap janm dakò avè w sou pwen sa. Manzè ap madanm mwen. L ap madanm ou. Tou senpleman wè si l ap madanm ou menm m pap nan maryaj sa. Si m pa envite w? Non monchè. Bon pou dayè ban m di w maryaj la pap fèt. Ou konn poukisa? Paske ou p ap renmen avè m. Yo, non. M ap gen fi a kanmenm. Ou p ap renmen avè l, ou mèt kwè m. Ay bagay m ka garanti w. Monchè, wè nan lè sa la, m ta sipoze gentan ale pou m rankontre a Magdalena. Monchè, lè w ap di sa, m gen gèl pa m nan la. M pral bay lòt la la, mezanmi. M ap ale menm. Yes, yes. Yes. Purchase your tracks today. Gad kòman pye bwa yo fè la lèd. Epi sa k tiye w la w mèt ap fè tout sa w ap fè, jenn fanm sa yo la yo p ap regle anyen. Ou menm ki pou fè tout bagay pou yo. Tout jounen yo nan yon televizyon. Doun! Doun! Lena. Olivier. Se egzakteman kòm pou ye. E poukwa? Paske m te konnen se egzakteman la m t ap rankontre w. Ah bon, ki fè maten midi e swa w chita la ap veye m? Menm si m ta di w, w p ap kwè m. M rankontre plizyè lòt fi nan vi m. Men se ou ke mwen m renmen. E se si ke mwen adikte avè w. Ooh bon Doun pitit, depi maten w leve la w nan laptop ou pa janm fè anyen pitit. Ou wè l bon? Bon se ou menm ki avè m ki nan kay la la ou pa janm vle fè anyen pitit. Hein? Humm sak pase w pale m de ou sak pase w. Pa gen anyen k pase non manman. Pa gen anyen k pase epi w pa vle fè anyen? Men e pa sèl mwen k ret nan kay la la, e pa sèl mwen k pitit. Se nou 3 ki nan kay la. Magdalena pa la. Ou ka ede m fè l. Li pa yon pwoblèm si w ede m nan tout sa m ap fè non. E pitit mwen w ye nou 3 k la, Magdalena pa la. Sa vle di w renmen m? Ou kwè tout pakou sa yo m ap fè a se poutèt ou menm? But se si ke ou ka wè sa tou. Mwen renmen w anpil. Vrèman? Ekout. Ou renmen m? Se si. E depi kilè? Ekout. Sa fè depi byen lontan. E se si ke m pa jwenn yon fi ke m renmen. Lè m t ap tann ou an, se zanmi w te ki te vin banbile. Mwen menm, m te renmen w anpil, m te vle w nan vi m tou. M ka konprann sa. Non, m pa ka fè anyen pou ou. Ban m ba w yon konsèy, Olivier. Si se mwen menm w ap tann pou fè yon bagay avèk relasyon demen, ou p ap jwenn mwen. Paske mwen menm kesyon relasyon an, li pa pou mwen. Zanmi w lan fini avè m, li kraze kè m. Konprann? M te renmen l, li kraze kè m, m pa nan kesyon relasyon amourez ankò. M pa nan tolerans nan anyen ditou. Ou p ap regrèt, Lena. Désolé, Olivier. Écoute, Lena. Ah, ou pa t la non, cheri. M ap bo w kanmenm. Dood, men poukisa k fè m sòti vin pale avè w, cheri? Sa fè kèlke jou, m wè Magdalena ap sòti nan kay la, m pa konn kote l fè e e pa lekòl l ale. Ou ka ban m yon ti esplikasyon? Èske l di w li gen mennaj? Manmi, m pa wè poukisa w ap bay Lena tout pwoblèm sa yo non. Lena nan dezyèm ane medsin, Lena nan laj pou l renmen. Ah bon! Sa w reponn mwen? Konsa w wè l? Ou konn ki mizè m pase pou m fè nou rive la? Kòm ou se grand sè Lena, mwen menm mwen pa chita. M ta swete lè Lena rantre, lèzaprèmidi, ou kapab pale avè l, pran l chita pale avè l, ba l ti konsèy. Paske mwen menm m pa chita, pe enpòt sa k rive Lena, w ap koz. Dakò? Eseye pale a Lena mwen. Jis pou sa l te konn. Pou sa k te rive avan yo pa rive. Dakò? Sa w di la manmi? Apa w di tout sa k rive Lena e sou kont mwen? Sou kont ki moun? Si w pa ede m avè l, w pa voye je sou li, ki moun k ap voye, k ap ede m ansanm avè l? M pa mache a Lena. M pa konn afè Lena. Ou ka pa mache a Lena. Lè l vini, l antre anndan kay la, ou ka pran l, mete l chita fè ti pale avè l. W ap konn sa k pase nan vi prive l. Ou konprann? Antoulèka, pa melanje m nan bagay sa a, tande. M pa melanje nan bagay ou menm a pitit ou. Paske m te vin jwenn nou ap viv ansanm. Sa ka rive w te jwenn nou ap viv ansanm. Vin jwenn m pa chita, m al travay, lè Lena la, m kwè w pase plis tan a Lena. Lena konn chita nan kay manmi. Lè l sòti, li antre, lè l antre, ou ka eseye pran li, e grann sè l ou ye, mete l chita pale avè l pou w ka konprann sa k ap pase nan vi prive l. Ou panse l ap koute m? L ap koute w. M panse l ap koute w. Donk, Doun, voye je sou Lena, paske m pa gen anyen ankò m ap di. Voye je sou Lena pou mwen. Dodo! Dodo! Dat m ap rele w la depi anba, sa w ap regle la? M pa t tande non, sis. Sa w ap fè konsa menm? Kòman w ye? Kòman w chita la? Pa gen anyen non, m ap jis rilaks mwen la. Kot manman w? Li anndan wi. Bon. Sa w ap fè la menm depi maten? M vin nan lari, m santi m pa byen non, m anvi manje yon bagay wi. Ou anvi manje yon bagay? M pa t fè anyen ki te pou ou non. Oh oh, w ap pase m nan tèt mwen, ki lanmou sa? Depi kilè? Ay. Kounye a w ap antre? Ah, ou konnen. M pa ka ret deyò twò ta non. Bon, pandan w ap di kounye a w ap antre la, m pral deplase la wi. Kote w prale? Ah, yon zanmi m gen m pa wè depi lontan, m pral ba l yon ti vizit. Vizit? M pa ka ba l vizit? Sa deranje? Ou konnen manmi m pa renmen lè w ap pede sòti konsa. Pitit manmi, manmi ap pede sòti, sa gen m pa ka sòti a? M gen zanmi m pa ka wè zanmi m? M pa di w pa ka wè zanmi w, mwen menm ki pi gran m toujou chita la. Ou menm ou pa janm chita nan kay. Mwen fè w pa gen zanmi pou sòti, ou menm mwen si w toujou chita nan kay la ou pa gen zanmi. Antoulèka lè manman vini, bay manman pawòl mwen wi. Ate manman vini epi mande m non. Oke? M ap vini. Anfòm wi. Yo, yon ti enfòmasyon m t ap mande w men. Se yon demwazèl. Dènyèman m te kwaze avè l nan wout lan la. Yon demwazèl ou te kwaze nan wout la? Yeah. Yo, eskize m, man. M konnen bagay yo parèt anpe louch, man, men, brother, wè sèl ou k ka ede m la. Men, yon demwazèl ou rankontre pa aza, ou pa konn vizaj li. Bon, kòman ou pral vle pou m devine kiyès egzakteman? Monchè, m ap ba w yon ti deskripsyon de li, man. Li sexy, man, epi li toujou ak yon ti valiz mawon. M pa konn si li nan kou l ap sòti oubyen. Dodo! M ale wi. Ou ale? Kòman m ale a? Kòman w prale la? Ou ale? Pa kite manman m vini ban m fache avè m non. Non, bagay sa mwen m pa ladan l non. M renmen w sis. Bay mwen w kòl mwen. M ap vini m p ap mize. M pa ladan l. M ap vini m p ap mize. Bagay sista pede sòti sa, mwen m pa ladan l non mwen, m ap lave men m, pase madanm sa ka mouri sou kont mwen la, ap di e mwen k sitirè sista, mwen m pa nan bagay sa non mwen menm, m ap lave men m nan bagay sa. Ou pa ban m plis enfòmasyon, ou jis ban m deskripsyon fizik li, men ou pa konn anyen de li pou m ta omwen chache pou m ta jwenn pou ou. M pa ka ba w plis enfòmasyon ankò non papa. Men la e ta sèlman si l t ap pase la omwen si w ta wè l pou w ta konnen se li. M panse konmen w ap sonje vizaj la si w wè l. Wè, wè, oh. Monchè, pandan w ap pale de demwazèl la la, men youn ap desann la, siman se li la. Pa de pwoblèm. Ou menm ankò? Evidamman. Ou poko voye? Bonswa Lena. Kòman konnen timoun nan? Li vo lapèn wi pou m konnen w. Paske m fè anpil rechèch pou m te ka twouve w la jodi a. Ah bon? Alò m mèt panse ke w ap siveye m? Plis ke siveye wi la. Se kòmsi m te mete yon GPS sou ou wi. Waw! Brèf, non pa m se Johnny. Bon palè, anchante Johnny. Sa en vo pa lapèn. M fè anpil sakrifis pou m la jodi a pou ou. E alò? Alò m merite nimewo w mwen. J'en ai rien à foutre de ça moi. Vrèman? Wi. Poutan l enpòtan pou mwen, m ta gen. Sa l ap itil ou? Ou poko konnen? M ta renmen konnen. Silteplè, ban m nimewo w. E ou k t ap pi chanse nan mond sa, Johnny. Dizon sa. Bon. Gad kijan w repete non m byen. Ou pa panse si n ap pale l ap pi byen toujou? Non, m pa panse sa. Silteplè, ban m nimewo w. Bon, brèf, ban m pa w la pito. Se yon bon debi. Sa ka toujou bon nimewo. Magdalena, sa. C'est quoi déjà le nom? Johnny. Ok, j'ajoute le chanceux. À ta gueule. Ok. Hey Lena, j'attends ton appel. Wè, alo. Flore? Wi, alo. Kòman w ye la, baz? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm, a m pa tande w menm. M la wi, sa w ban m la? A poze. Poukisa w konnen m rele w la? E ou pral di mwen? A, nan studio a m prale la menn. Si w pap fè anyen, desann avè m non. Oh, baby m vrèman dezole wi, m pral soti. Sa k pase? W ap soti? A. Ou blou menm. Ok, m ap, ban m rele Kervens, petèt misye ta desann avè m. Ebyen ok baby. Ebyen baz, n ap pale. Dakò cheri. Wè. Yo, Kervens! Sa k gen la menm? A m pa tande w. Sa w ap regle la? A, enben, si w p ap fè anyen menn, poukisa w pa rive nan studio ansanm avè m la menm? An enben. An enben, m gentan. M ap, m pral prepare m la menn. M ap tann ou, m ap tann ou anba menn. W a rive sou mwen nan studio a. Enben ok bro. Yo, pa bliye, pa bliye, pa bliye mache avèk gwòg la non menn. Hein, si w konnen w ap vin bwè l nan men m tou mache a de papa. Enben ok bro men. Yeah, n a pale men. M ap tann ou. lanmou l mwen toujou mete m konsyante eta l depi li jere reta l m ap toujou bere ta l bon metal sa m toujou swete m ap evite l vèv men santiman l mwen pa ka refè l branch la gentan grandi kwochi mwen pa ka refè l e li pa jwenn zèv. Yo, sa k gen menm? Ah, men nèg poze men. Monchè, yo, depi maten m ap tann Olivier la, li poko janm vini menm. Sa vle di misye fè m deplase la menn, misye poko janm rive? Misye poko rive menm. Okontrè, yo, misye te gen pou l pote yon gwòg mwen m poko wè. Ah men, kòm m tou vin a sa la, w ap frape? Monchè, yon mizik m pral travay pou misye la, n ap tann li. Ah ben n ap tann li. Yo, misye fè m deplase frè m. Li fè m vin la, li kite m rive anvan. Ah. Gen pou wè kay kèk ti fanm misye pase, frè. Ou pa janm konnen. Pou l gen ex k ap ba l pwoblèm, pou l gen fanm l ap koutize k ap ba l pwoblèm tou, tout bagay. Antouka, ke misye jere vi l. Oh, alèz mwen. M ap kouri travay grenn bagay sa avan misye rive. Sa w fè pou m te ka fè l tou? Poze w pral wè bagay. Ah, monchè, m ap swiv. Olivier m wè w pa bezwen kache. Epi w wè m ou kouri? Non m pa kache m wè w. Ou wè m ou pa kache, m konnen ke w pa kache, bon m pa janm tande w. Mwen la, mwen la, m pa gen tan. Tan w genyen ou pa gen tan, sa w ap regle konsa w pa gen tan. Bon. E sòti m ap sòti la tou, m vrèman prese. Kote w prale w ap sòti? Lòt la m prese. M prese maestro a gentan ap tann mwen fò m ale. Ok n ap gentan pale. Ok n ap gentan pale. Olivier non m bezwen w pou m pale ansanm avè w. Kisa, kisa, kisa Lòbda? Pale. M bezwen w. Pale Lòbda. Ou pa janm gen tan pou mwen. Mwen prese Lòbda. Kòman w prese a? M prese m di w nan studio m prale. Toutan se Lè a gentan studio, se rive. studio, se studio. M pa janm jwenn avè w pou m pale. Kòman sa? Pale avè m Lòbda, ok, sa w ap di m? Pale avè m. Ou pa gen tan pou mwen, m bezwen pou nou pale, m bezwen pou nou diskite. Pandan m prese a, se lè sa w anvi diskite avè m? Wi. Pale ansanm avè m. Olivier, ou remake depi lè nou renmen an, kòman relasyon nou ap mache? Sa relasyon an genyen? Li p ap mache byen. Paske m pa gen tan. Okòmansman, se pa t konsa w te di m, se pa t sa w te di m. Lòbda, m prese, oke? Non. N ap gentan pale de sa, m prese. Lè a gentan rive. Ou pa janm gen tan pou mwen, nou pa janm gen tan pou nou pale, ou pa janm ekri m, ou pa janm wè ansanm avè m, ou pa janm mennen m sòti. Se lè w chwazi pou vin pale de sa la. Wi, se la m jwenn ou. E nan moman m jwenn ou an. E nan moman m jwenn ou an. N ap wè aprè midi an n ap pale de sa. M prese la, nou p ap ka pale. Kòman nou p ap ka pale a? M prese. Kòman nou p ap ka pale a? M di w m prese. Pa nève m non, m prese. M di w nou p ap ka pale, n ap gentan pale de sa. C'est pas le moment. Arrête! Ah, men atis la. Men misye. Gad on nèg, gad on nèg. Gad on nèg, mesye. De ou n ap pale la menm? Dat n ap tann ou la, frè. Ah, nou gen bagay pou n pale, papa. Sa k pase? Ah, sa k pase menm? Vwa sèlman ou pral mete. Ou frape m, pa gen pwoblèm non menm. Ap pran ti poz anvan? Non, monchè. Ou ka tou frape. Frape. Pran mikwo a non, pran kas ou bagay. M ba li wi. Brikè man fewòs la. Ok, ok, yeah. Pale byen, pale mal, se avè l m ap toujou rete. Depi lè l ret sou mwen, gad lanmou l, mwen toujou mete. M konsyante eta l, depi li jere reta l, m ap toujou bere ta l, bon metal. Sa m toujou swete, m ap evite l vèv, men santiman l mwen pa ka refè l. Branch la gentan grandi kwochi, mwen pa ka refè l. E li pa jwenn zèv pou l fè nan gaspiye. M anvi tounen sou pilato pa pou m al piye. M ap panse ak sa m pral jwenn e m pa anvi triye. E depi m leve pye m woy li pete kriye. Sa l renmen se tout bal. Tout festival fè foli pou lanmè, pisin, lè chalè menm kanaval. Li toujou nan tout night, tout pòdi ti sourit. Li kontrak tout moun, tout kouch, tout klas, tout ras. Li chita. Yo, ou fon ti detone la wi men. Sa pase. Fò mete plis enèji. Refè l nèt, refè l nèt. Non, ou pa bezwen refè l nan ti bout sa la, w ap jis mete plis enèji ladan l. Pa gen pwoblèm. Ah, an pasan frè, dènyèman m wè Lena frè, k ap pran nimewo patnè nan zòn nan menm. Bon, m pa pran sou menm. Bagay serye m ap di w wi menm. Yo, ban m pran kout tande papa. Sa k pase, sa k pase? Ou vin la pou dekonsantre nèg la, frè m. Non, sa pa ka bay. Se pa m pa pran se menm. Non, sa pa ka bay misye pwoblèm, monchè. Ah. Zanmi, Bagay serye w ap pale, a? Sa w fè misye ap pale avè l wi frè m, li poko bon sou li non. Bagay serye w ap pale a? Bagay serye m ap Ah, se non. M wè. E wè m di. E pa nòm ye m ap di w. Yo Maes fè vit menn, fè vit Maes. Ann ale non, ann relanse, ann relanse. Yo, ou detone ankò wi menn. Yo, misye k di m di stop mwen la wi menn. Sak pase? Tap byen jwe menn. Mwen menm frè. Banm yon vye nouvèl la menn. Yo Maes, map kite rès travay la wi menn. Sa vle di ou damou menn? Ah Maes mon è. Non, se ki move nouvèl? E pa damou Maes, misye pa ka vin di m bagay sa la menn nan pozisyon kote misye map rekòd lan menn. Se yon fanm ki ba yon nèg yon nimewo frè m. Konprann, mesye aprann sa, depi fanm nan bèl, wap toujou jwenn nèg kap pran nimewo l, kap mande l. Yo Maes se pa pou fanm sa non Maes. Ou pa konnen l non Maes, map esplike w li, e pa pou fanm sa m pap rete non Maes. Sa vle di menn ou pa fin met vwa. Ah Maes, Non non, fò m ale menn. Fò m ale menn. Ou fè m deplase vin la pou granmesi menn. Yo, m pap rete non papa. Wè si w bezwen m la, kay Lenò pral pran m wi papa.